Videyo sa n ap gad sou ekran, se yon kidnapin ki fèt an dirèk yè swa nan komin Kafou. Nèg ak zam, nou pa ka di ke yo pa rive idantifye puiske imaj la klè. Si n se yon peyi lontan lapolis te ka gentan di ki moun ki sou videyo sa. Men nèg ak zam kidnape pastè Odalus Estimé avèk 3 lòt manb oubyen 2 lòt manb egliz advantis de Dikini nan komin Kafou. Anpil moun ki fin gad videyo sa ap poze tèt yo kesyon. Finalman, ki kote peyi Dayiti ap rive? M pap pale anpil, te m fè n swiv videyo a. N ap gade kouman pastè a t ap preche, kouman adorasyon t ap fèt. Epi, toudenkou, nèg yo penetre anndan espas la, yo kidnape pastè a, yo kidnape plizyè lòt manb nan legliz la. Ann gade l, ann gade l, pandan m ap mande w pou pataje l avèk lòt zanmi w pou yo kapab wè sa k pase a, pandan m ap mande w tou pou w abòne w avèk chanèl YouTube Unison nou an pou w kapab toujou rete enfòme. Ann gade epi n ap retounen pou dè kòmantè. M pa konn ki maji, ki mistik, ki lwa rasyal, dyab rasyal ki mare w, pwisans Bondye ka kraze li. M pa konnen nan ki fanmi w leve, maji a tèlman rèd, tout sa w fè bloke, pwisans Bondye ka kraze l aswè a. N ap al rele Bondye. Ou menm k ap tande m la parole de Dieu aswè a, mwen pa konn nan ki chèn yo mare w, m pa konn nan mond mistik la, m pa konn nan ki konplo li mete w, m pa konn kote l mete w, ki fè tout sa w fè pa ka mache, tout sa w fè bloke, pwisans Bondye ka kraze li. E sa fè ke menm majisyen rekonèt Bondye nou toupwisan. E mwen avèk ou menm, si l fin bat Satan, m pa bezwen di w, maladi p ap ka kanpe devan dwat Bondye. Pwisans Bondye a, maladi p ap ka kanpe devan li. Mesdames et messieurs, sœurs et frères, alò, m ta pral fè, an nou priye, kite li, kite aplikasyon an, paske pi gwo bliye pou n fè relasyon an di avèk Jezi, menm jan Jezi t ap ekri atè avèk dwèt li, les doigts de Dieu. Men ce soir, an nou ansanm chante le nom de Jésus, Èsidou. Se non Jezi n ap ekri. Ann chante le nom de Jésus, paske pwisans Bondye a ka frape. Majisyen pral rekonèt jodi a. Mwen, m pa konnen, gen moun ki dwe rekonèt ke Bondye nou an reyèl. Gen moun ki dwe rekonèt ke Bondye nou an toupwisan. Fò difikilte sa a montre w grandè Bondye. Ou wè maladi w ye a, fò se ladann ou pral wè longè pwisans Bondye w ap sèvi a. Se lè chèn nou yo kase, yo wè Bondye nou an gran. Se lè maladi nou an geri, yo wè Bondye nou an toupwisan. Se lòske chèn yo tonbe, nou wè towo pou towo, se Letènèl ki towo. Se lè pèsekisyon yo kraze, nou di, ay, gen Bondye, c'est l'Éternel qui est Dieu. Le nom de Jésus est si doux. An nou chante le nom de Jésus est si doux. Ou menm avè m sou live la, voye non an monte, voye non an monte, paske gen pwisans pou kraze pèsekisyon, gen pwisans pou kraze maladi. Aji fò. Ou menm ki sou live la, mete non yo, mete non, mete non yo. Gen pwisans aswè a, la bonne nouvelle. Gen Bondye, gen pwisans pou kraze Satan, gen pwisans pou kraze movèzespri, gen pwisans pou kraze maladi, gen pwisans pou kraze dekourajman, gen pwisans pou la kraze pèsekisyon, gen pwisans pou kraze hèn, gen pwisans pou kraze jalouzi, gen pwisans pou kraze dekourajman. Gen Bondye, mete, gen pwisans, gen pwisans, se le doigt de Dieu ki pral frape. Par la foi, nou kwè bra Bondye pral frape. Men voye dosye yo monte, voye non yo monte, voye non monte anba live la. Ou menm sou YouTube la, mete non, mete non. Ou si w konnen yon moun ki malad, mete l. Yon moun ki pèsekite, mete l. E n ap pral chante le nom de Jésus est si doux, le nom de Jésus est si doux. Béni soit ton nom, Jésus. Avanse. Avanse, avanse, yo avanse. Se jan n t ap gade l la. Bandi yo, kriminèl yo, yo antre anndan legliz la, alòske moun yo t ap adore, epi yo kidnape pastè a, plizyè lòt manm nan legliz la, e yo pati avèk yo, avèk anpil ensilt. Nou tande kijan y ap antre anndan manman pastè a, y ap ensilte l, y ap trete l de tout move mo. E kòmsi pou sa pase jan l pase a la an dirèk nan yon komin tankou Kafou. Epi nèg yo fè sa, epi yo antre avèk moun nan, moun yo nan baz yo pezibleman, kòmsa. La situation est compliquée, les amis. La situation est compliquée. Men byen avan ke m al fè d'autres considérations, m ta kapab fè yon ti konsiderasyon la, m konnen sa ka deranje kèk moun. Men se de kesyon ke m ap poze, nou kapab eseye ede m konprann. Kòmsi pou yon pastè ap preche konsa la, l ap adore, pou y ap adore anndan yon legliz konsa, epi, bon, kot Sentespri? Kote Sentespri Bondye ki nan kay la, lèzami? Kòmsi pou bandi antre konsa ak zam, ap ensilte yon pastè konsa, epi Bondye, Sentespri Bondye, kite nèg yo fè sa konsa epi y ale. Alèz konsa. Hein? Bon, nou ka gen pwoblèm avèk mwen, ankò yon fwa, pou kesyon ke m poze a. Men mwen, m ap eseye konprann. M ap eseye konprann. Èske li posib? A un moment donné, fòk Bondye montre ke franchman li la, li la, li la, li la, li pa bay mechan yo pouvwa sou lòt yo. Bon, kounye a la, sa m di a la, m ka antre nan d'autres débats, d'autres considérations. M kapab di, ah non, Bondye gen dwa ap pase moun sa yo des épreuves, bagay sa yo. Bon, bref, te m kite sa la, paske si m antre ladan l, m ap mal pou soti. M kite sa la, men se jis des questions ke mwen menm mwen t ap poze. Paske m twouve li anòmal. Bondye pa t sipoze kite nèg sa yo soti jan yo soti a la. Fòk nèg sa yo te soti de pye devan. Hein? Sa a pa ta ka fèt konsa la, jan l fèt la. Èske n konprann? Antouka, wi, jan ke m t ap di talè a, kesyon kidnaping nan, li konplèks. Li konplèks paske Leta ayisyen, e sitou, sitou estrikti ki pi konsène pa kesyon kidnaping yo, yo bay vag. Kesyon kidnaping, kesyon krim k ap fèt nan peyi a, an premye lye, se dabò lajistis, aprè lapolis ki gen plis responsablite. Se dabò lajistis aprè lapolis. Lajistis nan peyi a, l pa egziste. Ou wè kòman nèg yo bloke tout aparèy jidisyè a. Ou wè pa egzanp semèn pase a, yo kidnape yon majistra. Des associations de magistrats ekri nòt, pibliye nòt pou yo mande pou otorite yo fè sa yo kapab pou yo kapab libere mesye yo. Kòmsi yo menm antanke majistra, nan kad dè zankèt, yo pa gen yon wòl pou yo jwe pou yo detèmine ki moun ki te kidnape majistra a, ki kote yo ale avèk li, etsetera, etsetera. Nou toujou ap kouri dèyè responsablite nou, lage responsablite a sou dotre moun, epi pwoblèm yo la yo pa janm rezoud. E pwoblèm kidnapin nan, jan ke m di a, se pa yon pwoblèm ki pral rezoud jodi a, e n ka etone ke pita m pral pi tris. Poukisa m di sa? E il y a quelques semaines, nan yon emisyon ke m t ap fè, m te deklare, bon, kèlke mwa, m te deklare ke lè kidnapin nan te debake nan peyi Dayiti, e nan peryòd 2004, si n te fè yon jan avèk li, enben, jodi a, nou pa t ap la kote n ye a. Men rapid vit, e sitou pandan semèn nan la, atravè dè rechèch ke m t ap fè, m vin rann mwen kont ke kidnapin nan te egziste byen avan peryòd 2004 la. Kidnapin nan te egziste byen avan peryòd 2004 la, lèzami. Paske lè m ap tande yon seri de repòtaj Radyo Ayiti Entè te konn ap fè, nan peryòd 94, 95, 96, m ap tande kouman nèg nan zòn Kafou, pa egzanp, te konn ap kidnape yon seri de ti bebe. Rapid vit, m di tèt mwen m te twonpe m. Kidnapin nan, se pa an 2004 vre ke l antre nan peyi a. Depi byen avan 2004, te gentan gen kidnapin nan peyi a. E malerezman, nou pa t janm de manyè efikas lite kont fenomèn sa a, jiskaske sitiyasyon an vin pouri nan men nou, jan ke l pouri nan men nou la a jodi a. Mentnan, kisa k dwe fèt pou ke nou rezoud pwoblèm nan? Dabò, fòk Leta, fòk nou rezoud yon seri de pwoblèm dabò. Deja, le problème de l'instabilité politique, sa yo fò n rezoud yo pou n genyen des institutions fortes k ap fonksyone, epi pou tèt repoze pou n elabore des politiques de sécurité pou ke nou kapab jwenn bout kesyon kidnapin nan. Men, lèzami, la situation est complexe. An dirèk! An dirèk, mesdames et messieurs. An dirèk, anndan on legliz, nèg yo antre, yo kidnape pastè avèk plizyè moun. E se terib. Epi gade, videyo a montre w trè klèman ki moun, ki endividi ki kidnape moun yo. Ou ka wè lapolis pral pase yon mizè la wi pou mete yon non dèyè imaj sa. Paske tou senpleman nou pa gen yon peyi k ap mache. Nou gen yon sistèm idantifikasyon ki pa updated ditou, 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 ditou. Nou gen yon sistèm idantifikasyon, nou pa gen yon sistèm idantifikasyon ki bagay. Bon, nan peyi Etazini la, a ti imaj sa yo annik foure l nan yon sistèm la, bip, epi yo ba w tout moun sa. Yo ba w ki moun moun sa, yo ba w tout CV l wi. Yo ba w tout CV l. Men nou menm nou p ap panse peyi, n ap panse pran pouvwa, jete moun pou pran pouvwa, e bagay kòripsyon, bagay vòlè n ap regle sèlman nan peyi a. Men afè panse peyi pou n bay peyi sa a yon lòt direksyon, se pa sa k enterese nou. Antouka, e ke Bondye beni nou. M ale, n ap pale pli ta nan yon lòt videyo.